Ok, m ap di tout moun bonjou, m ap di tout moun bonswa. Si w ap tande m maten an, m ap di w bonjou. Si w ap tande m aprèmidi a, m ap di ou bonswa. Kounye a, nou gen yon sitiyasyon ki rive nan peyi a. Mwen menm depi m ap viv Ozetazini, m pa janm wè yon bagay konsa. Sa ba moun anpil reflechi, nou reflechi anpil, tout moun New York gen strès, tout moun le mond antye gen strès. Lè mwen di pwoblèm nan, tout moun ap panse kisa kowona pral fè avèk nou. Men, nou gen de prekosyon ke pou nou pran, nou gen de prekosyon pou nou pran. Menm jan New York gen yon pakèt magazen ki pa ouvè, moun pa mache nan lari, yo di tout moun rete lakay nou. Ann tande, si yon polis rete w nan lari an, ann tande polis lan tounen bak lakay ou. Si w te gen yon ti manje lakay ou, just chache separe li, fè l fè ti tan ke ou genyen pou genyen an, paske kounye a tout moun p ap travay Ozetazini. Sanse tout moun nan kouvrefe kounye a. Sèten lè nou pa ka rive nan lari a. Men sa m ap vin fè konprann jodi a, nou genyen jan ke nou ka fè. Nou menm ki ap gade m la kounye a, gen yon pakèt fi ki antre lakay yo, ki antre lakay yo, yo pran valiz yo, yo soti avèk valiz yo, valiz yo depoze nan tren, yo depoze yo atè, yo depoze yo tout kote nan travay yo. Sa vle di, n ap pote jèm nan lakay nou. Lè nou rive lakay nou, pa depoze valiz nou sou kabann nou. Mezanmi, rann mwen gras la. Pa depoze valiz nou sou kabann nou. Lè nou antre lakay nou, chache, mete yon sandal devan pòt nou an, mete l pou nou mete nan pye nou, retire soulye ki nan pye nou an, ke paske gen moun ki gen kowona, ki krache nan lari an, sa vle di jèm nan ka rete nan soulye ke nou mete a. Lè nou antre, chache retire rad ki sou nou an, kot ki sou nou an, pa mete l nan mitan rad ou, pa mete l nan mitan sou kabann ou, pa mete l dèyè yon tèt chèz. Pa mete l dèyè yon tèt chèz. Se sa ke m vin fè nou konprann jodi a. Jan mwen menm m ap montre nou kounye a aktyèlman New York, gon pakèt pwodui ke nou pa genyen New York. M pa bezwen pale pou Ayiti. Premye bagay mwen pote pou nou, mwen pote tout moun konnen soap sa, se antibakteria soap li ye, ou ka lave men w avèk li, ke l ap tire depi se mikwòb ki nan men w. Si se soap la ou genyen, ou ka itilize soap lan. Si se jèl la ou genyen, ou ka itilize jèl la tou. Ok. Lòt bagay m ap fè nou konprann tou, si on moun touse twòp devan nou, nou ap chache on mas n ap mete nan figi nou. Men gen de moun tou ki pa konnen mete mas, yo fè mas la konsa, apre sa yo desann li konsa, yo remoute l bak nan nen yo. Men depi w retire mas lan sou ou, se ou menm ki mete mas lan, ou retire l sou ou, ou pa sipoze sèvi avè l ankò, ou sipoze plwaye li, ou jete l nan fatra. Paske si w remete l bak sou ou ankò, si ou gen kowona, kankou ou gen moun ki gen virus lan deja, ou atake avèk li, ou remete mas la nan figi w ankò, ou pote jèm nan tounen bak nan kò ankò. Sa vle di sa se yon fatra li ye. Pa pran li pou mete nan kou, apre sa pou refoure l nan nen w ankò. Li pa bon. Si ou tou, ou pa genyen anyen lakay ou, nou wè sa mwen fè avèk mas la, ke mwen jete li. Lè nou lave men nou, lave men nou pou 30 segonn, pa avèk dlo cho, pa avèk dlo frèt, avèk yon dlo ki tanpeti men nou, ki ka fè yon dlo. Lè nou fini, nou gen dwa pran ti krèm nou pase nan men nou, paske nou kounye a nou vin lave men nou tèlman, Espekte ou menm k ap gade m kounye a, moun ki nurse, moun ki doktè, moun ki travay CNA, moun ki travay nan lopital, moun ki fè ti travay ti granmoun, tout moun hairdresser, mwen menm mwen se yon hairstylist mwen ye, mwen travay nan nursing home tou. Ok, mwen travay deyò tou, sa vle di mwen lave men mwen anpil. Paske chak pwodui mwen itilize, mwen oblije retire gan nan men mwen. Gen de moun tou ki pa konn retire gan nan men yo. Chak moun retire gan fason pa yo. Jan m pral montre nou, eskize mwen, jan m pral montre nou, lè w travay, w ap travay avèk yon gan, ou mete gan nan men ou, ou mete gan nan men ou, gen de moun ki retire gan nan men li, li remete l nan men l ankò, li remete l nan men l ankò. Non, lè w retire gan, ou pa kite men sa touche po ou, ou pran l konsa, ou kite l mwatye a sa, ou pran lòt lan, ou mete l mwatye a sa, egal kounye a w mete tou lè de gan yo ansanm, ou lage l lan fatra. Sa vle di gan sa pa bon ankò pou sèvi. Gan sa pa bon ankò pou sèvi. Depi w te fin sèvi avèk li pou yon patient, pou yon pasyan, pou whatever ki nou, yon hairdresser, oubyen w ap clean kay ou, depi w te fin sèvi avèk ou, ou retire l nan men w. Men pa kite l touche po ou, paske ou pote mikwòb lan nan skin ou. Lòt sa m ap di nou, chonje lave men nou, chonje toujou tou pou nou mete krèm nan men nou. Gen de moun ki pa konn mete krèm, lè w pran yon krèm ou mete l nan men ou, ou moisturizer from there to there, ok, la avèk la, ou mase men ou, ou fè krèm nan, make sure krèm nan antre nan po ou, pou men ou pa vin dry. Paske nan sezon sa kounye a, nou tèlman lave men nou, nou tèlman lave men nou, pa gen kote pou fè ni manicure, ni pedicure. Kounye a, chache pwoteje skin ou, chache pwoteje pla men ou, pou pla men ou, fi renmen men yo soft. Lè l ap touche nèg nou, medam. Nou pa bezwen men nou, nou pa bezwen men nou rough non, sou nèg yo. Ok? Sa se sa m pote pou nou ankò. Lòt bagay m ap di nou, lè nou pa fè anyen tou, nou ka pran spray Lysol. Tout moun konn Lysol. Si w pa gen Lysol la tou, konn gen spray Clorox tou. Ou ka pran, ou vini ou frite chèz ou, salon ou, kote ou patisipe ladan ou, frite kabann ou, ou mete fresh air ladan li. Lòt sa m ap fè nou konprann tou, pou nou clean frijidè nou, gen de moun ki pa konn retire wraps lan, gen de moun ki pa konn retire li, li manyen tout. Non, lè l kòmanse, li sipoze woule nan men w konsa pou rache premye paj lan, ou kouvri li, ou rache premye paj lan. Kounye a, ou plwaye li, ou itilize sa w ap itilize avèk li an, ou clean sa w ap clean avèk li an. Lòt bagay m ap fè nou konprann tou, si nou pa gen krèm tou, moun ki travay lopital espesyalman, si nou gen A&D oubyen Vaseline, nou ka itilize yon ti A&D nan men nou avèk yon Vaseline, Chili Vaseline. Lòt sa m ap fè nou konprann tou, nou genyen Penguin alkòl. Tout moun konnen Penguin alkòl. Penguin alkòl se pa yon alkòl ou jwenn tout kote. Penguin alkòl se pa yon alkòl ki bon mache. Yo rele l Penguin. Ok, an Ayiti yo rele l Penguin. Tout moun konnen Penguin alkòl. Si kò w ap fè w mal pandan w santi ti varis, ou ta santi varis lan, ou ta santi li, ou pran ti alkòl ou pase nan kò ou. Kounye a se sezon, flè ap pouse, gazon ap pouse, tout bagay ap pouse, kò w konn fè w mal, ou konn gripe, ou ka pase l nan lestomak ou, ou pase l dèyè kou ou, ou pase l nan do ou, nan shoulder ou, ou ka benyen tou, ou mete l ladan li, ou mete l nan dlo, ou mete sa nan dlo, epi ou chofe kò ou, ou antre ladan l, apre sa ou seche kò w, ou al benyen, ou al dòmi. Sa m ap fè nou konprann tou, nou gen alkòl 50 lan, men alkòl 50 lan, li pa bon. Alkòl 50 lan, li trè lo ke avèk alkòl 90 lan. Sa se 90 li ye. Men si w gen 50 lan, se sa w ka jwenn. Nou gen 70 lan la tou, nou gen 70 lan tou. Men pi bon alkòl, se between 90, 70, 75 ki bon. 50 lan, li trè lo. Sa vle di li pa fè anyen pou nou. Men si nou vle itilize nan moman sa, nou ka itilize alkòl la tou. Nou ka pran ti klowòks. Nou mete yon ti klowòks pou nou fè l vin fò. Ou ka pran ti klowòks la, demi kòp klowòks, ou mete, ou ajoute avèk alkòl la, ou ka frite anndan kay la. Men pa depoze l sou chèz ou, pa voye l sou founiti ou, paske l ap gate founiti ou. Men ou ka frite l, ou klin twalèt ou avèk li, ou ka klin twalèt ou avèk li, ou ka klin kitchen ou avèk li. Ok, se sa m pote pou nou jodi a. Lòt bagay m ap fè nou konprann tou, nou genyen amonya. Nou genyen amonya. Mwen menm mwen pa lave kay mwen san amonya. Mwen pa lave kay mwen san amonya. Men amonya avèk klowòks pa ale ansanm, li ka ekspoze sou ou. Li ka ekspoze sou ou. Gen moun ki mete amonya. Si w ap sèvi avèk amonya, sèvi avèk amonya nèt. Sèvi avèk klowòks la nèt. Si w pa genyen sa non pli tou, w ap pran ti savon, ou mete avèk yon ti klowòks. Si w pa ta genyen wipes lan, ou pa ta genyen Lysol, la Clorox, Lysol, Pampers, yo gen Lysol, yo gen Clorox. Ou gen dwa pran ti Clorox, ou mete nan yon boutèy, avèk yon ti savon likid, lave frijidè w, lave kontè a, lave twalèt ou. Ebyen, mezanmi, se sa m te vin pote pou nou jodi a. M ap di nou mèsi anpil dèske nou te pèdi tan nou te gade m. M ap di nou anpil, chache share videyo mwen an, like videyo mwen an, chache follow me nan Instagram, an Twitter, Facebook. Ok? Se sa m pote pou nou jodi a. Nan next videyo mwen, n ap wè m pwochen. E m ap di tout moun mèsi ki te pèdi tan pou te gade With Leonidas jodi a. E m ap di pwodisè mwen mèsi ki te vin la, ki te vin fè videyo m pou mwen. M ap di tout moun ki la, ki mèsi, background, moun ki fè son, moun ki kreye YouTube channel mwen. E m ap di tout moun mèsi nan YouTube, follow me. Mwen pa vin nan YouTube pou m vin fè konpetisyon avèk pèsonn moun. Mwen pa vin nan YouTube channel pou m fight avèk pèsonn moun. Just ekri mwen si w ka kite yon ti mesaj pou mwen, kite yon ti mesaj pou mwen. With Leonidas ap fè w repons. Si w ka kite l pou mwen, manager m ap reponn ou, m ap reponn ou. Paske mwen menm, mwen pa vini pou m fè konpetisyon avèk moun. Mwen vini pou m fè mwen menm. With Leonidas. Pèsonn moun pa janm wè m nan kominote ayisyèn nan. Gen anpil moun ki konnen mwen, a mwen hairstylist, mwen se yon estetisyèn mwen ye. Si w bezwen mwen tou, ou ka ale nan page mwen tou, ou ka pale avèk manager mwen tou, ou ka follow m, m ap di w egzakteman ki kote m travay. Ok, se la m ap di nou mèsi, m ap di tout moun ki te pèdi tan pou te gade mwen, m ap di w mèsi, ou menm ki te pèdi tan, ou menm ki poko like videyo mwen an, like videyo mwen an, ou menm ki poko enskri nan channel mwen an, enskri nan channel, se sa m ap fè nou konprann. Egal, m ap pran ti poz, m ap tounen.